la pa t pou Esther non. Li te pou tout moun legliz. Se Jezikri de Nazarèt menm ki te desann an espri nan kò yon sèvant. Li di konsa gon evènman ki pral pase nan peyi Dayiti. Men se dlo l ap ye. Dlo ap monte, l ap kouvri tout kay, tout pyebwa, se moun ke li vle, l ap fè gras. Li di sitou pou legliz, gen anpil moun legliz k ap pase nan evènman, paske gen anpil moun legliz, se afè pa yo y ap regle, se pa afè l l ap regle. Li di Inyon Batis, li menm li te di, li pa vle grèf, li pa vle bijou, li pa vle fo zong, li pa vle vèni, li di l wè gon pil limena nan legliz lan, se sa ke yo menm yo vle fè. Li di pou moun aranje koze yo. Anplis li di konsa se paske nou egare ki fè nou pa konprann, li bay plizyè siy pou l montre ke evènman pral pase. Dat pou dat, 10 ans de cela, 12 janvye te gon arkansyèl ki te parèt nan syèl la. Aprè l di te gon pil etwal ki te gwoupe yon kote, te gen 2 ki defile tankou se 2 moun ki pral marye. Prale pase. Tout moun k ap fè mechan yo, nan jou sa kisa yo va fè? P ap gen kote pou y al kache, lè Jezi pral retounen. Tout moun k ap touye moun yo, nan jou sa kisa yo va fè? P ap gen kote pou y al sere non. Lè twonpèt la va sone, nou menm, nou menm ki gen Jezi, p ap gen soufrans pou nou ankò. Nou menm ki gen Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Nou menm ki gen Jezi, p ap gen soufrans pou nou ankò. Nou menm ki gen Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Tout moun k ap touye moun yo, nan jou sa kisa yo va fè? P ap gen kote pou y al sere non. Lè twonpèt la va sone, nou menm, nou menm ki gen Jezi, p ap gen soufrans pou nou ankò. Nou menm ki gen Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Ki gen Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Pran Jezi, pran Jezi, pran Jezi, pran Jezi, pran Jezi, zanmi m, pran Jezi, p ap gen soufrans pou nou ankò. Pran Jezi, pran Jezi, pran Jezi, pran Jezi, pran Jezi, byeneme m, pran Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Pran Jezi, pran Jezi, pran Jezi, pran. Aujourd'hui, c'est la journée de bénédiction. Que Dieu te bénisse. Qu'il bénisse ton cœur. Qu'il bénisse ta vie. Qu'il bénisse ta santé. Qu'il bénisse ta maison. Qu'il bénisse ta famille. Qu'il bénisse ton travail. Qu'il bénisse ta vie spirituelle. Qu'il bénisse tes finances. Qu'il bénisse tes vœux. Qu'il bénisse tous tes projets. Grâce à Dieu. Choisis ceux que tu veux bénir ce jour et envoie-leur ce message.